Anpil gason konn di yo soufri sa yo rele pwostat. Men an reyalite, èske gen yon maladi ki rele pwostat? Ebyen, jodi a nan videyo sa, mwen vin pale nou de kisa ki pwostat la e ki maladi ou kapab soufri nan pwostat la. Kisa ki pwostat la? Pwostat la se yon gland ke tout gason genyen nan kò yo. Li sitiye anba vesi a e li fè pati de aparèy repwodiktè maskilen an. Ki wòl li? Poukisa li la? Poukisa pwostat la la menm? Ebyen li la pou l pwodui likid pwostatik ki rantre nan konpozisyon spèm lan pandan ke li pral melanje avèk spèmatozoyid yo ki soti nan testikil yo. Donk, nou wè ke pwostat la nan li menm se pa yon maladi. Si ou se yon abòne chanèl Info Tous, kounye a ou pap di ke on moun fè pwostat ankò, wap di ke on moun gen soufri, alò on moun gen maladi ke li soufri nan pwostat li, yon moun gen pwostat li ki afekte. Ebyen nan pwostat la, gen 3 maladi prensipal ki ka afekte l. Premyeman, ou ka gen yon enfeksyon nan pwostat la. Nou rele sa pwostatit. Pwostatit la, li se enfeksyon nan pwostat la. Le pli souvan, se yon enfeksyon bakteryèn ki bay li. Bakteri sa rele Escherichia coli. Lè w gen enfeksyon nan pwostat la, w ap gen fyèv avèk frison. Lè w ap pipi, w ap gen brûlure mictionnelle. Sa vle di w ap gen kanal brile. W ap anvi pipi souvan. W ap gen doulè o nivo de rejyon pibyèn nan, nan irèt la, nan peni an tou. W ap santi kò w pa bon. W ap gen doulè o nivo de mis yo. Epi lè doktè a fè touche rektal pou ou, w ap santi pwostat la fè w mal. Nenpòt gason ka fè enfeksyon o nivo de pwostat li. Men gen yon predominans sou gason ki genyen 30 a 50 an. Nan ka sa, doktè ap ba ou medikaman epi w ap trete. Dezyèm maladi nou jwenn ki afekte pwostat la se adenôm ou hypertrophie bénigne de la prostate. Li, kisa l ye li menm? Ebyen, se lè ke gland pwostatik la ogmante de volim ki lye a on ogmantasyon de mas glandilè, miskilè e fibrez de pwostat la. Ou jwenn sa anpil kay moun ki aje yo, sa konn rive ke li antrene de twoub irinè, kote ke moun nan gen difikilte pou l pipi, l ap pipi pa ti gout, e li konn gen doulè lè l ap pipi. Nan ka sa, gen tretman pou li. Gen tretman kote ke w ap pran medikaman, epi gen yon tretman chirijikal kote ke w ap opere. Twazyèm maladi nou jwenn ki afekte pwostat la, se kansè de la prostate. Li karakterize pa prezans de selil kanserez nan pwostat la. Nan ka kansè de la prostate, plizyè tretman ka pwopoze an fonksyon de stad, an fonksyon de etandi timè a, an fonksyon de ki tip de kansè li ye. Èske selil yo gentan metastaze? Men le pli souvan yo toujou fè on pwostatektomi pou moun nan, sètadi ke yo anlve gland pwostat la. Mwen panse ke nou byen enbi de tout sa ke m t ap di la yo. Kounya nou p ap di ke on moun fè pwostat ankò, n ap di ke li malad o nivo de pwostat li. Se tout sa ke m te pote pou nou jodi a sou chanèl Info Tous. Si w te renmen videyo a, si w t aprann, pa ezite kite yon like, epi kite kòmantè pou nou di nou kisa w panse, di nou kisa w ta renmen konnen. E ou menm ki antre sou chanèl la pou la premyè fwa, mwen vle di w byenveni e m espere ke ou p ap kite chanèl la san ke ou pa abòne, san ke ou pa klike sou ti bouton abòne a, apre sa pou klike sou klòch lan. yon fason aske pou kapab jwenn tout videyo yo. Se te yon plezi pou mwen te ansanm avèk nou. Merci, à la prochaine.